Gen anpil opòtinite yon moun k ap viv Meksik jwenn, yon moun k ap viv Brezil ou pa jwenn yo. E se konsa tou gen anpil bèl bagay Brezil ofri w, isit lan Meksik ou pa jwenn yo. Pa egzanp, yon moun ki gen kòb nan men l, ki bezwen viv alèz a fanmi ni, Brezil se pi bèl peyi kote w kapab viv. Men pou yon malere k ap chèche lavi, li vrèman difisil. Sitou nan moman an de jou an jou dola ap vale reyais lan, li vrèman difisil pou yon moun k ap chèche lavi nan Brezil pou lemoman. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè li. Ou menm tou ki potko like paj sa tou, pa neglije like li. Paj sa gen anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius. Videyo m pou nou jodi an se esplike w ki avantaj yon moun k ap viv Meksik jwenn, yon moun k ap viv Brezil pa jwenn li, e avantaj Brezil ofri w yon moun k ap viv Meksik pa jwenn li. Pa egzanp, si m ap pran egzanp nan kesyon de lojman, fason yon moun ap viv Brezil, yon moun k ap viv Meksik pa ka viv konsa ditou. Paske nan kesyon lojman, Brezil bat Meksik tout nan tèt nan sans sa. Pa egzanp, yon moun k ap peye yon kay 700 reyais Brezil. Yon kay 700 reyais ki egal a 120 dola ameriken, se yon kay ki vrèman reprezantab kote w ka resevwa nenpòt moun. Men isit lan a 120 dola ameriken, kay ou pral lwe a se yon kay ki pa reprezantab ditou ditou. Men yon moun k ap viv pou kont ou Brezil, ou p ap kapab peye yon kay 700 reyais pou kont ou. Fòk ou gen de twa zanmi w ki kole tèt ansanm avè w kote ou kapab lwe yon kay 700 reyais k ap nan avantaj ou. Oke? Pa egzanp, isit lan Meksik, konbyen kòb ou kapab lwe yon kay ki plis ou mwen, kote ou kapab alèz a madanm ou, pitit ou, kote lè ou fin mete rad sou ou, ou ka fè yon bèl ti foto. Sitou medam ayisyèn yo, depi yo fin mete rad sou yo, fòk yo kapab fè yon ti foto pou yo mete sou pwofil yo. Ebyen, isit lan, w ap kapab peye yon kay konsa nan 350 dola ameriken. 350 dola ameriken ki egal a 2100 reyais. 2100 reyais, kay w ap kapab lwe avè l Brezil lan, se yon kay ki vrèman, vrèman reprezantab, kote w kapab resevwa nenpòt vizitè. Kote w kapab resevwa menm depite, senatè, menm prezidan de la repiblik ou kapab resevwa ladan l. Paske 2100 reyais Brezil, kay ou pral lwe a se yon kay ki vrèman konfòtab. Men isit lan, a 350 dola, kay ou pral lwe a se yon kay ki plis ou mwen, kote ou kapab viv a fanmi ou, pitit ou. La a, m ap kite kesyon kay la, m ap pral pran kesyon travay. Yon moun k ap travay Brezil, konbyen kòb ou kapab touche lemwa? Yon moun k ap travay Brezil, pou pi piti moun sa a touche 1300 reyais. 1300 reyais ki egal a 250 dola ameriken. Nan 1300 reyais la, si toutfwa ou retire 300 pou peye kay, la ou rete a 1000 reyais. 1000 reyais la, si toutfwa ou pran 100 reyais pou fè makèt, la w ap rete a 900 reyais. Nan 900 reyais la, si toutfwa ou pran 200 reyais pou achte rad mete sou ou, pou met nan pòch ou, la w ap rete a 700 reyais. 700 reyais la ki egal a 120 dola ameriken. 120 dola ameriken an, si toutfwa ke w ap voye 50 dola ladan l an Ayiti, w ap rete a 70 dola ameriken. E pafwa ou konn voye 50 dola ba yon moun Ayiti, li twouve l twò piti. E ou menm ki kantite kòb ou ekonomize pandan mwa a, lè ou fin fè tout depans yo, ou kapab ekonomize 50 dola ameriken, w ap imajine w nan konbyen ane ou pral fè pwogrè. Nan konbyen ane w ap achte yon ti moso tè Ayiti? Nan konbyen ane w ap fè yon ti kay an Ayiti? E w ap imajine w pafwa w voye 50 dola ba yon moun Ayiti, li twouve l twò piti, e ou menm konbyen kòb ou ekonomize pa mwa, ou ekonomize 50 dola ameriken. Oke? Oke, kounye a m ap vire sou Meksik. Pa egzanp, yon moun k ap travay Meksik, ki kantite kòb ou kapab fè pandan yon mwa? Oke, mwen pral fè kalkil la pou ou. Isit lan, yo peye pa semèn. Pa semèn, konbyen kòb ou kapab touche? Pou pi piti ou kapab touche 1700, 1800 pèso pa semèn. Avèk yon katon makèt ki gen 200 pèso sou li, ki ba w yon total 2000 pèso pa semèn. Men nan 2000 pèso a, se 1800 pèso w ap gen k ap disponib. Rès lan se pou fè makèt li ye. 1800 pèso a kab ba w 100 dola ameriken. Men gen travay ki kòmanse de lendi a mèkredi. Ou pral mete lè jedi, vandredi, samdi, ou kapab touche 3500 pèso. 3500 pèso a ki egal a 200 dola ameriken. Pa egzanp, pou yon moun k ap mete lè chak jou nan travay li, moun sa li menm, li kapab touche anviwon 700 dola ameriken lemwa. Nan 700 dola ameriken an, si toutfwa 200 dola a pase pou bil, ebyen moun sa li menm, e moun sa li menm li kapab ekonomize 500 dola ameriken lemwa. La li gon gran avantaj pa rapò a Brezil. E sitou isit la gon lòt avantaj yo ba ou, Brezil pa ba ou l tou. Pa egzanp, ou ka di bon, w ap travay de lendi a mèkredi, jedi, vandredi, samdi, bon, ou pral fè komès, ou pral achte machandiz pou al vann nan mache oubyen ou pral vann nan liy k ap antre Lèzetazini an. Sa ka rive, ou antre lakay ou a 50 dola, a 40 dola pa jou. Konsa w ka antre a 50, konsa w ka antre a 40. Pa egzanp, si toutfwa w antre a 50 dola chak jou, nan 3 jou a, ou fè 150 dola. 150 dola mete sou, ou vin gen yon total de 250 dola. Pa egzanp, se deja avantaj sa yo, isit lan bay, Brezil pa bay yo. Pa egzanp tou, ou ka di, bon, m pa pral travay nan konpayi, m ap jis al vann nan mache, m ap achte machandiz mwen, m al vann nan mache. La w ap fè plis kòb ke yon moun k ap travay nan konpayi. Deja avantaj sa yo, ou jwenn yo isit lan, Brezil ou pa jwenn li. Pa egzanp, Brezil pou yon moun fè yon biznis, fòk ou lwe yon kay, fòk ou gen patant, fòk ou gen lajan pou ou achte machandiz met nan biznis lan. Yon malere k ap touche 1300 reyais Brezil, li pa ka fè yon biznis. Se deja avantaj sa yo yon moun k ap viv Meksik jwenn, yon moun k ap viv Brezil pa jwenn yo. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè li. Se sèl fason w kapab ede n fè travay la. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.